Bonjour, bonswa a chak grenn fanatik fidèl chanèl Ayiti renmen zen. Jodi a la nou konnen depi gen yon zen yon kote map chache l pote l ba nou sou chanèl la. Ebyen sa n pral tande la se yon verite. Majorite fi nan mond lan ap chache yon nèg ki gen gwo gigit. Sa vle di, depi yo ta wè nèg la gen gwo gigit, a penpòt moman yo kapab satisfè. Menm si gigit la pa ta byen bande, men depi yo gen yon bèl vilbriyis la, bon vibriyis, ou konprann, y ap, l ap fè yo santi ke lè y ap, lè y ap pran bagay, y ap pran bagay. Men, malerezman, genyen yon sitwayen meksiken ki rele Roberto Esquivel Cabrera. Esquivel Cabrera li t ap viv nan peyi Lèzetazini, yo ta espilse mesye a paske li te anvi antre an kontak avèk 2 pitit fi minè. Ebyen, aprè lajistis te vin dekouvri sa, ebyen yo wè se te yon fwod, yo te arive espilse Roberto Esquivel Cabrera al nan peyi l ki se Meksik atè a la kote anpil ayisyen deja la Meksik. Sa n ap di w la se yon verite, se pa yon bagay ki ka an kachèt paske Roberto Esquivel Cabrera l ap batay pou l rive nan rekò Guinness. Brèf, Medam e mesye, Esquivel Cabrera gen yon vilbriyis ki mezire 48 santimèt. Bon, lè n pale de yon vilbriyis ki mezire 48 santimèt, sa a s on peye pote. Se pa menm peye pote, men sa a s on tout longè. Ebyen, Roberto Esquivel Cabrera, li rankontre a 2 fanm. Premye fanm nan te rive nan mitan fen konba a, premye fanm nan di n ap kanpe la, m p ap ka sipòte ankò. Dezyèm fanm nan pandan l t ap al retire rad sou li, ebyen dezyèm fanm nan wè vilbriyis la, li wè gigit ka Esquivel, li di non m p ap kapab atake. Bon, nou deja konnen kisa sa ye, lè w ap gade vilbriyis sa devan w la, men jan nou wè l la la, se pa yon fwod, se pa yon fake, paske Esquivel Cabrera, li menm li jwe plizyè kote, l al jwe nan plizyè pwogram, e li ta vle antre nan lis rekò a. Bon, nan pami pou lemond, se ta Esquivel Cabrera ki ta genyen pi gwo vilbriyis nan mond lan. Moun ki ta genyen, ki ta vin an dezyèm nan, li menm rele anmwe paske pa l la mezire yon, li mezire yon afè de 38 santimèt. Imajine w, gen yon gran diferans ant 38 santimèt e 48 santimèt. Medam e mesye, bagay nou pa wè, plizyè medam ta deja ale rive tou prè Roberto Esquivel Cabrera, ebyen yo ta kouri kite mesye a. Bon, nan moman sa la, m ap di nou sa, vilbriyis la bay Esquivel gwo pwoblèm. Ebyen, aprè Esquivel li menm, li te bat plizyè rekò e ganye nan plizyè konkou paske se li menm nan mond lan ki pot pi gwo vilbriyis jan n ap gade sou ekran an, ebyen mesye a ta ale wè yon medsen. Medsen an mande pou Cabrera ta koupe nan gigit la. Nou konnen gen anpil moun, sitou gen anpil moun ki sikonsi. Sitou lè tèt bagay la twò on ti jan a po yo konn sikonsi. Bon, sa a se pa sikonsi, yo pou yo ta koupe pi fò nan vilbriyis sa a. Paske yon vilbriyis ki pral mete lavi Cabrera an difikilte daprè medsen. Daprè medsen yo di, ebyen vilbriyis sa a, li koze plizyè maladi lakay sitwayen meksiken sa a. Bon, ou menm la a, di m byen, si w ta gen yon vilbriyis konsa, èske w t ap renmen al koupe nan kalte bèl vilbriyis kote anpil fi t ap toujou renmen yon gigit konsa, yon vilbriyis konsa, depi yo wè l sèlman, yo ejakile? Paske m pa kwè yon fi pral bezwen mezire pran sa, depi yo ta gade lajè oubyen gwosè, longè vilbriyis sa, medam sa yo t ap deja sal kò yo. Brèf, nou p ap di gwo bagay paske nou konnen gen anpil timoun k ap gade videyo nou yo. Ebyen, nou genyen jèn sitwayen sa a, li genyen sèlman 56 an. Men doktè mande l fòk li koupe nan vilbriyis la. Nan moman kote n ap pale la. Esquivel Cabrera, li menm li nan gwo pwoblèm paske chak travay l ale, yo bijo voye l ale paske li pa gen inifòm pou l mete nan travay la. Dè pafwa, li di gigit sa konn rann li pa ka kouri, dè pafwa, li di gigit sa rann li pa ka met ajenou, li di gigit la tou se yon zòye li gen pou kò l. Ou tande traka? Menm kote gigit sa son bèl gigit, yon gigit byen kanpe, yon gigit byen long, yon gigit ki gen bèl fòs, men se konsa gigit la ta pral koze anpil pwoblèm lakay Roberto Esquivel Cabrera. Bon, Esquivel Cabrera gen 56 an, 56 an, jan m di nou an, ebyen medsen ta mande pou mesye a pa mouri, fòk li koupe nan vil Briyis la. Men, Roberto Esquivel Cabrera li antre kòb a gigit la paske l al jwe plizyè kote e li fè elòj a gigit la, li al nan plizyè konkou li chanpyon. E misye a t ap bat pou l antre nan liv Guinness rekò a paske se li menm sèl nan mond lan ki genyen kalte vibriis sa la atè o Meksik. Esquivel Cabrera ki se sitwayen meksiken sa, Li di, avan ke pou l ta fè operasyon sa a, li pral fè yon analiz, li pral analize pou l wè. Eske Esquivel ap plis pito pèdi lavi l oubyen l ap pito koupe nan gigit la? Gen 2 chwa la. Si Esquivel pa bay koupe nan gigit la oubyen nan vilbriyis la jan nou te ka di a, l ap mouri. Men si l koupe nan gigit la, li p ap mouri. Ebyen, Esquivel Cabrera gen anpil pwoblèm a gigit sa a n ap tande ki mezire 48 santimèt. Ebyen, gigit sa a li menm, li pa ka kanpe. Fòk mwen di nou sa, gwosè a, longè l, li pa gen kanpe pou li. Esquivel Cabrera di depi lè l te tou piti, ebyen medsen ki te oubyen fanm saj ki te akouche l la, li te deja ba l on bèl bwa. E bwa sa a, li t ap grandi de jou an jou. Dezyèm moun ki vin aprè Esquivel Cabrera, li di se twòp sòs pwa, jan nou konn tande mesye yo di a, Esquivel pase sou bwa ki fè bwa a vin eta sa a. Men Esquivel Cabrera, li menm li demanti lòt towo sa a ki vin dèyè l a yon gigit de 38 santimèt, li di non, se depi l leve, gigit la tou konsa epi gigit la kontinye ap grandi de jou an jou, men gigit la vin twòp pou Esquivel Cabrera, ebyen pa gen fanm ki vle kole bò kote Esquivel Cabrera. Ou menm si w ta gen gigit sa, di m sa w t ap fè, èske ou t ap pito fè bat rekò a paske w t ap vle antre nan lis rekò a, èske w t ap pito se youn nan nèg ki chanpyon nan mond la avèk yon bèl bwa byen long men se pa yon bwa k ap janm kanpe, ki p ap janm an ireksyon. Bon, Daprè doktè, gigit sa pral koze plizyè pwoblèm kay Esquivel. Depi l pa koupe gigit la, l ap menm mennen l anba tè. Di m sa w panse ou menm, si w ta gen yon gigit konsa, konbyen fanm ou t ap renmen fè wè gigit sa? Esquivel Cabrera, li fè anpil fanm wè l, men malerezman li pa ka pran yon mant. Se te la nou mete yon fen avèk videyo a, ou menm ki te renmen videyo sa, n ap toujou chache pi bèl videyo konsa pou ou. Se kite yon like, kite yon kòmantè, di nou sa w panse. Babay, a la pwochèn, n ap kwaze touswit ankò pou yon lòt emisyon.